yo ye. Ah non, m poko, m poko. Non, se yon ti parantèz mwen ouvè, m poko antre ditou. Se ti chofe, se ti chofe yo ap fè. Ti chofe l ap fè, ti chofe. Ale, ou mèt fè ti chofe. Mèt ale, mèt ale, mèt ale. L'enfant conçu dans le mariage, li gen pou papa mari a. Néanmoins, sof si papa a vle entante on aksyon an désaveu de paternité, li ka fè sa nenpòt kèl moman. Donk, si li gen sispisyon ke l kwè ke timoun nan, ke lyen m avèk timoun nan pa gen okenn lyen biyolojik, li ka fè on tès asid dezoksiribonikleyik, ki se tès ADN nan, ki gen pou di ke timoun sa pa pou li. Kounye a la, pou reconnaissance de paternité tardive la, la nou sot pran ka kote ou gen timoun nan, ou ba l acte de naissance, men alalon ou gon ide oubyen m pa konnen selon de diskisyon ma madanm ou, ou santi timoun sa pa timoun ou. Ou ka entante yon aksyon an désaveu de paternité. Kounye a nan ka ou vle fè on reconnaissance de paternité tardive, on gason ki ansent on fi, 1 an aprè l deside fè acte de naissance timoun nan. Men fi sa te gentan fè on acte de naissance pou timoun nan deja. Nan ka sa yo prale kan ofisye eta sivil, timoun sa pap gen acte de naissance non, l ap gen yon acte de reconnaissance. Ok. Donk, n ap Nou gen atik. Alo? N ap fè li, ann fè li an, kòm m te ka di la, tèz pa. Alo? W ap tande nou? W ap tande? Yeah, m di, an nou fè li, an nou fè li pwen pa pwen, paske nou gen de pwen nou pral debat, ki petèt pral gen tout kesyon yo. Wi, m ap fè l pwen pa pwen, wi, m ap avanse pou nou. Ok. Pwen nou gen, se filyasyon, dezyèm nan se pitit deyò. Yeah, filyasyon se sa yo rele pitit, Filyasyon, m sot di li la, se lyen jiridik ki ini yon timoun avèk paran biyolojik li. Ou bay li yon gwo, gwo pwen. Lè w di filyasyon, moun yo gen dwa pa konprann sa. Lè w bay li, se mete l nan commun des mortels. Tout sa tout moun ka konprann. Ann ale, ann ale, ann ale. M ap avanse. Donk, pitit ou, lyen ki ini ou menm avèk pitit ou a, ki di ke pitit sa se timoun ou, selon definisyon jiridik la, se li menm yo rele filyasyon an. Ok. Ou mèt pale wi mèt, n ap koute w. Ah bon, ah nou pèdi mèt la la, nou pral fè tout mwayen pou nou retwouve l. Donk, Woodley, m pa konnen si w ap gentan, nou pral eseye jwenn mèt la, w ap fè yon ti pale. Yeah, wi, m panse mèt la, bon, l ap fè yon entwodiksyon, li gentan antre byen fon nan maleng yo. E nou prale dousman, paske fò nou sitiye bagay yo, e fò nou sitiye bagay yo pou nou ka pran yo moso pa moso, e pou moun yo pa pèdi. Paske gen koze pitit. Dayè premye kesyon bon, mwen tande yo di rekonekte la, li di apèl la te koupe, n ap tann. Premye bagay la, fò nou antre nan yon transparans kote ke Leta vle fè dè zefò ase tardif pou rezoud pwoblèm moun k ap fè pitit ki p ap okipe yo a. Mwen apresye sa e mwen menm k ap pale la piblikman, m pa janm kache l. E mon feu, nèg ki te swadizan pè biyolojik mwen an, pa t janm pran swen m. Donk mwen, m konsidere tèt mwen kòm yon viktim de koze nèg ki pa, de patènite iresponsab. Men an menm tan tou, j'ai grandi.